There we go. Now it's time. We're changing it. The new commander-in-chief, Mr. Trump. Haitian all for you, baby. On behalf of all of Haitian, we endorse Mr. Trump. Gade monchè nan merd tande ap vin di on behalf of all Haitian ou an. Nou wè, ou wè grimas y ap fè la, Donald Trump pa renmen nou non, bann salopri, bann zagribay. Nou menm, on pwen nou pran pou n sòt nou menm nan. On pwen nou genyen sou nou, voye yo voye nou. M pa menm kwè, m pa menm kwè Donald Trump peye yo pou yo fè salopri sa y ap fè an la non. Yo panse Donald Trump renmen nou, nou menm, nou achte figi twòp, nou achte figi twòp. Nou konn sa m di nou an, gon jan pou nou ye mezanmi. Oh! Donald Trump pa renmen nou vre, oh Lord! Donald Trump ap tann lè l fin prezidan, l ap pimpe nou tout bak Ayiti. E nou menm menm, nou menm menm k ap premye moute bato an. Bon, Donald Trump p ap menm mete nou nan yon bato menm. L ap fè nou swim bak Ayiti, bann salopri. Epi yo kanpe byen fyè, wi, a drapo an nan men yo, ap di wi Donald Trump. Lè Donald Trump voye nou an Ayiti, wè nou gen bèl ti vès nou sou nou la, n ap pale tenten, oh wi, nou pou Donald Trump. Lè Donald Trump voye nou an Ayiti, se yon bann machann dlo nou pral tounen. Nou pral pye atè sou lavil lan, sou Channmas lan, e dlo nou pral vann. Dlo, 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 2 pou 2 dola, 2 pou 2 dola. Konn sa m di w lan, se mi machann savon lave, Fab, Klorox, Digo. Si y ap vin di, oh, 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 on behalf of all Haitian, we support you. Nan merd ankò. On behalf of manman w a papa w. Sa fè mal anpil, man. Oh, alon nasyon. Zye wouj. Bitch, I'm a zone, not a zebra. And I'm ready to die for my people. Old school is all like a people. We not gonna let you mistreat 'em.